telespektatè, nou toujou kontan, se toujou avèk yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou prezante w emisyon Kapmak. Kapmak se yon emisyon sosyokiltirèl ki la pou mete an valè tout moun k ap fè bagay pozitif nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, jodi a, anfèt, se mwa mas, donk nou gen ansanm avèk nou tout bèl medam yo k ap fè anpil bèl bagay nan kominote kapwaz la. Ebyen, jodi a, nou pral resevwa Stacy Guerrier ki pral pale nou de aktivite l, kisa li fè nan vil la, epi nan kisa li menm li plis asantye nan aktivite li yo. Toudabò, m ap di bonswa Stacy. Bonswa Natalia, bonswa tout moun. Se yon plezi jodi an pou m envite nan Kapmak e m panse, jan w di l lan, m pral pale de seri de aktivite ke m ap reyalize nan kominote kapwaz la. Ok. E ou konnen Kapmak se yon gwo emisyon, donk nou te gen entèvyou sa lontan, men tan te fè nou kòmsi pa te fè ke kòmsi nou te fè entèvyou a. Men kòman w santi w lè w resevwa kòmsi envitasyon an, paske envitasyon sa pa nenpòt envitasyon kwa. Nòmalman, kòm se yon envitasyon ki te fèt deja, epi lè w ekri m nan, epi m di, oh my God, ou kwè fwa sa l ap fèt vrèman? Epi m di, bon, m ap tann, paske kòm ou konnen, e nòmalman se yon emisyon ki la lontan, lontan, lontan. E m te kapab di m poko te menm vrèman antre nan tout aktivite sa yo lè Kapmak te la, and envite, jwenn envitasyon nan Kapmak, se plis k on plezi, se plis k on onè. E vrèman m felisite ekip la k ap fè yon travay ekstraòdinè, paske nou deja konnen petèt tout baryè ki gen pou n te kapab avanse, men nou toujou rete djanm e mete limyè sou de travay ke jèn ap fè, fanm an patikilye. M panse se, egzakteman, se vrèman enpòtan e m santi m vrèman kontan pou m kapab la pale de eksperyans mwen nan emisyon an. Dakò. Nou konnen ke emisyon li pral pase, anfèt, sou lè rezo sosyo, ap gen plizyè lòt nan lòt depatman e ki pral gade l. Nou ta renmen ke ou fè yon brèf prezantasyon ki Stacy Guerrier. Bon, nòmalman, se Stacy Guerrier. Stacy Guerrier, mwen fèt Okap, mwen grandi Okap, mwen fè tout primè mwen, jeneralman yo rele mè Menaj, epi mwen ale Lise Nasyonal Philippe Guerrier. Aprè, pandan m te nan filo, mwen te al nan kominikasyon, nan lekòl de kominikasyon. A note ke mwen te konn fè emisyon nan radyo avan ke mwen al nan kominikasyon. Depi an segond mwen te konn fè emisyon nan radyo. Aprè Mieux Parler, mwen pa t kanpe nan kesyon pwofesyonèl, mwen te ale UPH, ki se Université Polyvalente d'Haïti, pou mwen te ale nan jesyon e mwen fè 4 an, mwen soti avèk lisans mwen. Epi, mwen se yon jèn ki ap evolye. Bon, m pa prale twò long, m ap tann kesyon yo. Anfèt, Stacy pral di moun yo kisa l fè kòm aktivite, apa de sa ke w sot pale nan prezantasyon an. Bon, nòmalman, m kab di, aktivite pwofesyonèl yo sitou kòmanse depi lè m nan segond, petèt an 2012, 2013, avèk radyo ke m te ladan l, Radyo Sitadèl, m t ap prezante jounal, apre m vin ale nan Top FM, mwen fè bay ti bagay emisyon fanm ak gason, ti bagay lanmou. Apre tou, mwen te, an 2018, mwen fè yon bon tan nan Radyo Afrika, nan menm kesyon sa, dayè ki te gen yon emisyon ki rele Terapi, se yon emisyon ekstraòdinè, e m panse sitou, petèt ka genyen posiblite pou m tounen avèk emisyon sa. Epi, t ap aprann jounalis nan lekòl Mieux Parler, mwen te jwenn opòtinite pou m te sekretè lekòl lan tou, kote ke mwen te pase 4 an edmi lekòl Mieux Parler pou m travay kòm sekretè. Men, mwen te entegre AFASDA an 2019. AFASDA, ki se Asosyasyon Fanm Solèy Dayiti, ke anpil moun konnen, ki ap fè yon travay ekstraòdinè nan sa ki gen pou wè avèk dwa fanm, ke la mwen te prezidant jèn, mwen vin responsab kominikasyon AFASDA, mwen responsab evalyasyon sou plizyè pwojè, eksetera. M te kapab di se la, se petèt estrikti ki devlope vrèman tout sa m te gen nan mwen kòm fanm e pou pèmèt mwen travay pou fanm, se travay sa m ap fè jodi an la. Alò, avèk AFASDA, bon, byen avan AFASDA, mwen te konn fè de ti videyo pou m ka pale avèk fanm, pou yo ale lekòl, eksetera. Men avèk AFASDA, m te kapab di se yon bagay ki anndan m, egzakteman, se yon bagay ki anndan m, epi AFASDA just mete l deyò. De la etan, mwen soti nan AFASDA, mwen fè yon pase nan CECI, ki se òganizasyon kanadyèn, ke mwen gen yon kontra tanporè avèk yo, mwen travay sou plizyè pwojè, tou sa, bay koutmen tou sou pwojè ki gen rapò EFH, ki se egalite fanm òm, epi an 2021, mwen mete. sou pye Antrèl Ayiti, ki se yon òganizasyon de fanm ki ap pwone lemansipasyon de la fanm nan nò peyi a, men kounye a la nou tèlman gen demann, m ap mande si nou pa ka nan tout peyi a, sitou avèk kesyon rezo sosyo ki sa yo. Apa sa yo, mwen se yon fanm biznis e mwen genyen yon store ki rele Stay Store. N ap gen pou n pale de sa. Ok. Men se sa, mwen kreye Antrèl an 2021. Epi la, m panse nan moman an la, Antrèl pral gen 2 zan an oktòb. Nou kontinye ap travay ansanm avèk medam yo. Ok. Men Antrèl, anfèt, yon tèl aktivite, kisa kòmsi ki monte nan tèt ou, ki fè w fè aktivite, ki fè w kreye estrikti sa, e poukisa non sa? Ok, anfèt, te ap evolye nan Afrik la, te fè m konprann vrèman enpòtans mouvman an. E te vin kite AFAS la pou yon rezon oubyen yon lòt ke m pa bezwen site, te di m, ok, mwen kanpe travay ke m ap fè. Sètadi, m santi se yon travay ki anndan m e ke mwen dwe kontinye l. Mentnan, lè m fin kite AFAS la, mwen di, men ok, mwen ka kontinye l de pa bagaj mwen te gentan genyen, avèk eksperyans ke m fè nan AFAS la, epi m di, bon, petèt mwen ka eseye lanse m pou m travay avèk de lòt fanm, jan petèt Madam Elvire te fè l, jan lòt moun te fè l, Madam Filona te fè l, eksetera. M te bay tèt mwen misyon sa, pou m te aprann de lòt jèn fanm sa ki gen avèk dwa yo, kòman yo ka antre nan mouvman an, eksetera. Se la lide a te vini. Epi pou non an, yon non ki. La minit ke yon moun tande non an, li gentan vrèman konprann sa non an vle di. Men lè m t ap chèche non, li pa t vrèman fasil, m te eseye rezèl, rezantrèl, e aprè m vin tonbe sou antrèl. Epi lè m vin gade, m fè rechèch, m wè gen antrèl an Frans, mwen wè gen antrèl Gine, eksetera. Epi m di, men poukwa pa ke mwen pa fè antrèl Ayiti? Epi mwen vin ansanm avèk Antrèl Ayiti. E nan menm logo Antrèl Ayiti, w ap wè kòmsi se de men ki ap fè konsa. Sètadi men sa ap rejwenn men sa e men sa ki anba ap rejwenn men sa. Sètadi se tout yon lide ki pale pa li menm pou kapab vrèman montre medam yo ke genyen espwa kòmsi pou yo mete tèt yo ansanm pou len lonje men bay lòt. Tankou se fwote do m m ap fwote do w. Egzakteman. Anfèt, Antrèl ki se yon estrikti, kisa nou travay plis sou li? Ben, nòmalman, nan chan entèvansyon nou. Paske, anfèt, nan lòt aktivite ke nou fè, mwen nou fè aktivite avèk timoun tou, men kisa, kòmsi ki chan nou pi espesyalize ladan? Ben, nòmalman, nou travay sou lidèchip fanm, nou travay sou antreprenerya, epi tou nou fè prevansyon sou vyolans. Sètadi nou fè de fòmasyon, de sansibilizasyon sou kesyon vyolans baze sou le genre, men nou pa fè akonpanyman viktim. Sètadi si yon moun viktim, n ap voye l nan AFAS la, n ap voye l nan yon lòt AFM, n ap voye l nan yon lòt òganizasyon ki fè sa yo. Nou menm kòmsi nou pa resevwa moun sa yo. Dayè nou pa gen lokal, tu vois. Sètadi nou just ap travay an liy e jwenn minis, biwo depatmantal Nò ministè de la kilti ki ban nou espas. Reyalize aktivite ke dayè m ap remèsye direktè David ki fè sa. Sètadi se nou fè prevansyon, prevansyon sou kesyon vyolans lan, reyalize de sansibilizasyon, de fòmasyon. Ok. Anfèt, si m byen kontwole, se ke Antrèl gen 2 zan la. Bon, an oktòb. Kòm yo di, ane chanje. An oktòb, si Dye ve. Anfèt, pandan 2 zan sa, ki pi gwo eksperyans kòmsi ke w fè avèk estrikti sa? Yo anpil, yo anpil. M santi kòmsi chak fwa nou fin reyalize yon aktivite, epi m santi se pi bèl aktivite ki te ka genyen. Men m panse ke yonn nan pi gwo bagay ke ki make m avèk Antrèl, se asanble jeneral, paske asanble jeneral yon òganizasyon se tèlman enpòtan, se la pou fè komite, se la pou fè estati, pou di, enben ok, men kòman òganizasyon ap mache, eksetera. Sètadi fè asanble jeneral avan ke nou gen 1 an, se yon bagay pou mwen ki ekstraòdinè. Sètadi ou mete manm yo nan po yo pou yo vrèman konnen men kisa estrikti lan ye, men kòman n ap mache, eksetera. Bon, apa de lòt aktivite ki ekstraòdinè. Apa sa ankò, nan kad 16 jou daktivis ki sot pase ane dènyè, soti 25 novanm pou rive 10 desanm, nou te reyalize yon pati, yon pakèt aktivite ke dayè nou te lanse sansibilizasyon sou rezo yo, nou te sezi wè ke gen nenpòt 450 moun ki patisipe ladan l. Epi yonn nan bagay ki te make m tou nan 16 jou sa, se se yon fòmasyon nou te fè pou gason sèlman sou kesyon vyolans. Mentnan, lè nou pral fè fòmasyon sa a, lè m rive gade tout moun. Se gason ki debake sou nou? Non, nòmalman nou te lanse l pou gason. Nou te lanse l pou gason, ke se swa w jounalis, ke se swa ou pwofesè oubyen ou homme de famille. Nou te lanse l espesifikman pou sa. Sa vle di, medam yo ki te la a, se de facilitatrices avèk mwen menm kòm fòmatris. Tu vois? C'est-à-dire, nou fè fòmasyon an. Se yon fòmasyon depi fòmasyon an pral kòmanse, se m ta ka di w mesye yo di mwen m vini la pou Stacy jodi a. Epi nou sezi wè nan echanj ke nou genyen, len ap aprann de lòt, epi yo vrèman konprann kontèks kesyon vyolans lan, epi yo vrèman anbwase lide a, se de gason ki la, ki mentnan di nenpòt sa nou ap reyalize, y ap la pou yo kapab bouste nou. M panse se vrèman youn nan aktivite ki make m. Se vrèman enteresan. Men, anfèt, sèt gen de trè bon moman, men ki pi gwo desepsyon kòmsi ke w pran? Pa egzanp, gen de aktivite pou reyalize, fò gen moun ki ba w ti kout men, swa nan espas, etsetera. Donk, yon ti sponsò, menm si li pa gwo nèg, ou konprann? Ok. Desepsyon kòmsi ki make w, kòmsi pandan 2 zan sa yo, men ki di desepsyon sa pa ka fè m kanpe, l ap fè m vanse, m se fanm vanyan. Ya, ya, yo p ap janm pa la dayè, se ou menm ki pou konnen kòman pou konbat yo. M kab di, desepsyon li pa kòmsi nan al mande moun kòb, etsetera. Poukisa? Paske avèk tout eksperyans mwen genyen nan òganizasyon avan ke mwen te kreye Antrèl, mwen di, enben, ok, mwen pral chèche yon estrateji pou m pa fè kòmsi, pou m fè se pa kòb ki kenbe m. Sètadi kisa? Egzakteman. Sètadi kisa? Nou lanse fòmasyon pou jèn yo, pa egzanp, sou VBG, non sèlman resous imèn nan se anndan l soti, swa mwen menm oubyen yon lòt manm ki gen konesans sou sa, sa vle di nou pa al peye yon moun pou sa. Dezyèmman, nou gen lokal la ke yo ban nou, men byen ke lokal la pa ekipe an se ki a trè a chèz, tab, etsetera, moun sa gen tab la, li pote l prete nou nan gwoup la. And, pa egzanp, pou manje, nou di tout moun, enben, ok, w ap soti lakay ou, n ap bay kafe, chak moun vin avèk gode pa w, chak moun vin avèk cup pa w. Paske ban m di w, se pa kòmsi vin bay pil manje a ki enpòtan, men kisa w vin akeri kòm konesans nan sa n ap fè a. Ou konprann? Sa vle di se sa. Men m panse ke pi gwo desepsyon ki dayè gen moun ki te kapab sezi, se de moun kòmsi ki antre nan Antrèl ki pa vrèman konprann lide a. Sètadi ke yo wè zanmi yo nan Antrèl epi yo antre nan Antrèl. Sètadi gen moun ki la, se de manm ki montre yo vrèman sou sa n ap fè a. Men gen moun ki la menm bon bonjou yo p ap di sou yon gwoup. E nou oblije kòmsi mete de limit, nou mete de prensip ke si moun nan pa respekte l, nou dezole pou ou, n ap mete w deyò. Paske mwen menm nou di sa nan Antrèl, se pa kantite manm lan ki enpòtan. Donk nou plis fonksyone an liy. Lè gen pou reyini, nou reyini. Nou reyini. E nou fè rankont yon fwa pa trimès. Sa vle di yon fwa pa trimès, m panse sa se plis yon sakrifis yon moun te ka fè, vin gade kòman òganizasyon an ap evolye, vin gade kisa li gen demen maten kòm bagay pou l fè. Egzakteman. Sa vle di se prèske sa. M panse yonn nan bagay ki petèt te ka fè m kanpe yon jou, se dekourajman lakay kèk nan manm yo. M p ap di tout manm yo. Dayè, lè m rive yon kote, mwen toujou di si nou rive la, se yon pati nan manm nou yo, paske se de moun ki konprann vrèman lide ke n ap pwone a. Gen de moun nenpòt, ou mande pou kotize 5 goud, li la pou kotize 5 goud. Ou mande pou leve yon chèz, li la pou leve yon chèz. Ou konprann? Men gen de moun tou ki just rete sou gwoup lan, yo la sou gwoup lan konsa. Ki pa menm like yon post ke nou fè sou Facebook. Gen lidè pasif, lidè aktif. Aktif, wi. Bon, gen nan yo, yo depase pasif la, yo menm. Mwen serye. Ou konprann? M panse se sa, men jan m te di w lan, an se ki a trè a kòb, wi, petèt sa ta ka yon baryè pou nou te ka reyalize des aktivite, men nou, kòman m ta ka di sa, nou fè de prevansyon sou sa pou sa pa kanpe nou nan misyon nou. Paske si w ka ap gade, ke swa atravè Facebook, ke swa atravè stati m, kòmsi m konn ap lage seri de bagay, san nou reyalize nan 1 an, konbyen mwa Antrèl gen la, si se pou kòb vrèman nou t ap kanpe pou nou reyalize l. Nòmalman, nou konnen ke Okap toujou gen bèl fanm ki gen bèl nanm. Donk, nou pa ka kòmsi ap kouri lage tout bagay yo nan men yo konsa. Donk, nou oblije pran yon kout poz pou n bwè yon ti ji, ou konn yon ti ji grenadya, yon ti zoranj, yon ti chadèk. N ap pran kout poz entènot, egzakteman, n ap pran kout poz entènot telespektatè, n ap tounen toutalè. Mèsi paske ou gentan bwè bon ti ji lakay ou, ou gentan bwè bon ti dlo glase ou pou toujou rete konekte ansanm avèk nou. Se emisyon Kap Magazine ke ou ap swiv sou ti ekran lakay ou, nan telefòn ou. Nou toujou kontan pou nou pote anpil bèl nanm pou ou nan emisyon sa. Ebyen, nou ap kontinye fè ti pawoli ansanm avèk Cécile, Cécile ki gen yon estrikti ki rele Ann L. E ou pa di nou, Cécile, egzakteman twa rezon kòmsi, pa egzanp, mwen menm kòm m poko nan Antre L, m ta renmen patisipe nan Antre L, twa rezon m ta vin nan Antre L. Bon, premye rezon m panse se vrèman gen volonte pou kapab mete men nan batay lan, paske nou pa vle kòmsi ou antre pou antre, nou pa vle ou antre pou antre. Dezyèm rezon an se vrèman konprann lide a. Poukisa? Paske nou menm nou pa ka ap kòde pou nou jwenn yon moun k ap dekòde. Sa vle di si se menm ou k ap di, enben oke, ben nòmalman entèl gen rezon bat madanm li, eksetera. M panse petèt nou ta ka vin sansiblize w pou fè pati de Antre L, men vrèman gon seri de liy ou antre ladan, nou p ap ka konsidere w kòm manm Antre L. Ou konprann? Sa vle di vrèman fòk sa n ap pwone a, li paralèl avèk nan lide a. Ou konprann? Se sa, apre sa, bon, m panse se de sa yo ki pi gwo rezon, paske se de bagay kòmsi ki charye yon pakèt bagay. Gen volonte a, sètadi gen volonte pou ede nou nan aktivite nou yo, paske ou konnen kòman yo fèt, keseswa nan kotize, keseswa nan met men, ou p ap gen pwoblèm, pa egzanp, pou vin ba l yon sal, ou p ap gen pwoblèm, ou konprann, pou leve yon chèz, eksetera. Sa vle di se sa. Donk, an tou, an gwoup, kòmsi fò pa konplekse lè w nan Antre L, paske se ansanm pou nou reyalize tout bagay. Se yon fanmi. E lè m di se yon fanmi, Nathalia pèmèt mwen di sa, se yon fanmi, paske gen moman nou yonn mode lòt, men gen moman nou tout sipòte lòt tou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di konn gen ti chire pit, konn gen yon deba, de moun pa dakò, yo fin bagay, epi nou met antant. Se sa, ou konprann? Ok. E, anfèt, vyolans sou fanm, kisa sa reprezante pou ou? Kisa sa vle di pou ou antanke fanm? Vyolans k ap fèt sou fanm yo? Bon, m panse se yon bagay ki mete nou kote nou ye a, sitou nan sosyete ayisyèn nan. E se youn nan bagay mwen menm, menm an jwèt mwen pa pale de li. Pa egzanp, w ap wè mwen fè videyo sou TikTok, yes, mwen fè videyo sou TikTok, mwen bezwen vi sou TikTok, men pa egzanp, si se yon videyo k ap mennen, ki ap pale de vyolans sou fanm, m p ap janm wè Stacy fè l. Menm pou mwen menm. Sa vle di ke vyolans sou fanm, petèt nou tèlman pran de sijè kòm de sijè tabou, nou tèlman pran de bagay kòm de bagay ki nòmal nan sosyete a, nou just pa gade l. Men vyolans k ap fèt sou fanm, se pa ti bagay piti ki ap bay nan kominote a. E m panse se yon bagay vrèman ke tout moun ta di, enben ok, ban m mete men pou konbat sa. Keseswa fi, keseswa gason, poukisa? Paske gason an kapab se sè w, kapab se manman w, kapab se madanm ou, kapab se pitit ou, ti kouzin, ti sè ki sibi vyolans lan. E ou menm fanm tou, kòmsi, kòman yon fanm santi w ke ou wè yon lòt moun kanpe ap bat yon lòt fanm, ap vyole yon lòt fanm, ap vyole madan sara, ap vyole de lòt moun. Bon, m gen enpresyon se pawòl yo dèfwa kòmsi ki jan pi pikan lakay mesye yo. Paske atè a vyolans vèbal ke yo fè. Ben wi, ben wi. Bon, se pa paske tou medam yo pa fè vyolans sou mesye yo, fòk nou wè sa. Ou konprann? Non, medam yo menm yo fè vyolans sou mesye yo chak jou avèk bouch yo. Bon, avèk bouch yo, petèt tou, kòmsi gen fanm ki bat gason, eksetera. Men sa pou yo konnen, se ke vyolans ki fèt sou fanm pa ka konpare avèk vyolans ki fèt sou gason. Paske vyolans ki fèt sou fanm, se tankou vyolans ki fèt sou gason yo, se tankou yon grenn sèl ou pran lage nan basen dlo ki dayè p ap ka sale dlo. Ou konprann sa m di w la? Men fòk nou pa met de kote ke gason yo sibi vyolans tou. Men fanm yo sibi plis vyolans. E m panse ke se paske nou vilnerab kòm fanm, kòm tifi ki fè gen seri de bagay nou sibi yo. Egzakteman. An deyò de Antre L, anfèt, kisa w fè kòm aktivite? M se yon fanm biznis, m se yon fanm biznis, lè m se yon fanm biznis lan, mwen charye yon pakèt bagay ladan l, mwen genyen, mwen charye yon pakèt bagay ladan l, mwen genyen Stay Store ki se yon store ki vann vètman pou fanm, òm, timoun, e ki vann de materyèl tou pou kay. Epi mwen se yon fanm biznis nan sans epòk, sa vle di chokola sot pase la, baton, lekòl pral louvri la, baton, mwa desanm, mwen fè mache Nowèl, eksetera. Sa vle di, m te kapab di, n ap bwase, n ap bwase paske nou reyalize vrèman, ekonomi Ayiti pa monte chak jou, e chak fwa ou jwenn opòtinite pou pran yon grenn bagay, yon goud, pou fè l tounen 2 goud, pou fè menm 2 goud sa tounen 3 goud, jiska 5 goud, vwa 10 goud, se kapasite w ap bay tèt ou antanke fanm pou pèmèt ou ofri tèt ou seri de bagay, pou pa vrèman rete jan sosyete a di a, men ok, bon, chita la pou tann yon nèg pou pou ki fè si, fè sa pou ou, eksetera. Se pa ke m di yon nèg pa ka ba w kout men nan sa ou gen pou fè a. Men ou menm bat pou fè premye pa a ou menm, de fason aske pou gen seri de bagay, egzakteman, pou konplete sa w ap fè a. Men gen seri de bagay vrèman ki pa nesesè pou ap tann yon moun fè 100 pou 100 pou ou. Stacy marye, fiyanse, gen timoun? Non, m poko gen timoun, m poko gen timoun. Ok. M poko marye tou. M poko marye, m poko marye, men m fiyanse. M fiyanse, se yon bagay ki yon ti jan prive a mwen menm, paske pou petèt moun ki pwòch nan kontak mwen, kòmsi w ap gade m pa vrèman ekspoze vi pèsonèl mwen. Exactement. E se pou yon rezon pwòp a mwen menm, ou konprann. Wi, m renmen lè moun ap pale de Stacy, men pito Stacy antrè, Stacy Stestor, etsetera. Men vrèman, m pa twò ekspoze vi Ok, non, nòmalman gen moun ki konsa, ki se yon pèsonaj piblik, men ki pa renmen e ke moun antre nan vi prive yo. Exactement. Paske a la minit ke ou poste bagay lan, ou ba moun nan 10 000 rezon pou l te kapab pale de sa. Exactement. Ou konprann? Sa vle di li di yon bagay byen, li bon pou ou, men tou si l di yon bagay mal tou, petèt sa ka deranje w. Lè sa mwen menm, mwen kite l vrèman prive. Gen yon ti sekrè moun nan pa t pataje avè w, l ka deranje w. Exactement. Ou konprann? Lè sa mwen menm, mwen kite l prive. M panse petèt jou maryaj mwen. Ou kite relasyon mache pou ou menm. Exactement. Tout moun deja konnen wi Stacy gon moun nan vi l, men se pa konn kiyès. Kisa anfèt nou ka atann de Entre Elles apa anfèt apa de aktivite ke n ap fè pou mwa mas yo anfèt pou ane a? Bon, nòmalman nou gen yon plan anyèl kote ke nou di men sa nou prevwa fè pou ane a, men a chak trimès nou toujou remanye l de pa demann nou jwenn, de pa de lòt bagay nou wè ki ta nesesè pou nou antre ladan. Pa egzanp, kòm premye trimès la fini nan mwa mas, nou sot reyalize dayè yon konferans an prelid de 8 mas lan, ansanm avèk Kreyasyon Event nan Auditorium Oswald Durand, kote ke nou t ap fè yon konferans pou fanm sou kesyon antreprenerya, etsetera. Mentnan, pou 8 mas lan egzakteman, nou genyen de sansibilizasyon ke nou ap fè nan lekòl Limonad, ansanm avèk Okap, espesyalman Kolèj Regina, ki te voye demann pou nou. Epi, pou fen mwa a, nou gen rankont endistriyèl ke nou sot ap pale de li a. Apre sa, nan moman an la, nou nan moman de rekritman pou manm yo, pou nou antre an katriyèm kowòt, ki dayè ap pran fen le 11, e ke le 12, n ap rankontre medam sa yo pou nou pale yo de lide a, epi fè yo wè règleman enteryè ki gen nan Entre Elles, si yo dakò avèk sa ki di yo, pou yo siyen l, pou yo antre. Sa vle di la nou prè pou nou brase oubyen akeyi katriyèm kowòt nou nan mwen de 2 zan, sa ki ekstraòdinè. E kounye m ap pale la, gen plis ke 150 moun ki enskri sou lyen an. Bon, m poko konnen kòman n ap pral fè sa. Men, apa sa, pou dezyèm trimès lan, nou gen pa mal daktivite ke nou te fè ane dènyè, ke nou anvi refè ane sa. Pa egzanp, ane dènyè, nou te reyalize yon fwa de konsè avèk lameri epi Reofen. Sa, petèt, n ap pral gade posibilite avèk lameri, avèk Maestra Yves Rose, presizeman, pou nou kab gade si l posib, e ansanm avèk lameri pou nou refè l. Genyen asanble jeneral ke nou te fè ane dènyè, ke n ap fè chak 1 an, n ap refè asanble jeneral nan mwa me si Dye ve. Epi gen yon ribrik nou te konn fè Asanble jeneral la pa menm jan avèk asanble jeneral ke mesye konn ap fè, duel konn ap fèt la. Ba, nan chanm Sena, etsetera. Bon, m panse, kòm yon premye asanble jeneral nou te fè ane dènyè. Paske nòmalman, an serye, fi se yon moun ki emosyonèl, donk. Yeah. Bon, m panse, pa egzanp, asanble jeneral la, kòm nou te fè l ane dènyè pou yon premyè fwa, nou te monte komite a, nou te montre yo estati. Ane sa, se ke komite ki te la pral vin la, sa l te fè. Sa vle di, la m poko ka konnen si ka gen dyèl avèk si pa gen dyèl, men si yo di òganizasyon yo jwenn 5 goud, yo pa ka pwouve tout 5 goud la, petèt yo gon eksplikasyon pou yo bay. Epi si komite k ap monte a tou pa ka montre yon plan ke li gen yon bagay pou l fè ki mye dayè ke komite ki te la deja a, m panse la petèt ka gen ti rale men vini, men se yon moman echanj, dayè se nan asanble jeneral tout desizyon pran. Ou konprann? Sa vle di se sa nou gen pou nou refè asanble jeneral nou ki vrèman, men vrèman enpòtan pou nou. Epi nou gen yon ribrik ki rele ribrik savwa ke nou konn fè e WhatsApp nou chak lendi avèk manm yo, kote ke youn nan manm yo genyen pou de voir si yo konnen yon tèm kèlkonk, yo vin pale nou de li. Men kounye a la, n ap louvri l pi laj, kote ke apati de premye avril, apati de 3 avril alò, nou genyen ribrik sa n ap pral mete sou Google Meet ki ap pèmèt tout moun patisipe. E non sèlman patisipan yo ap ka ni fi ni gason, men tou entèvenan nou yo ap ka ni fi ni gason ki swa nan Okap, swa nan le Gran Nò, nan peyi a, epi nan, egzakteman. Sa vle di se yonn nan bagay ki ap pèmèt nou laji rezo nou antanke òganizasyon pou nou kab gen relasyon ansanm avèk plizyè de lòt moun ki bon nan yon tèm. Apre sa, egzakteman, apre sa, jan w sot pale de aktivite timoun ke nou fè, ke nou te lanse an jen ane dènyè, men kòm lekòl la fèmen pi ta, ki se CEE, ki se anfan, wi, nou pran kou, sa vle di m panse se lè lekòl, petèt li ka tonbe nan twazyèm trimès lan. Se lè lekòl fèmen nou ap fè l, se yon pwogram ki fèt pou timoun de 9 a 15 an, kote ke nou ba yo de fòmasyon nan floral, dekorasyon, nan mawokinri, makrame, eksetera, e dayè ki fèt pa manm nou yo la ankò. Ou konprann? Se sa. San m pa bliye ke n ap gen pou nou fè fòmasyon kontini pou medam yo nan kesyon VBG, nan kesyon pale an piblik. Sa yo se de fòmasyon ki primè ke depi w nan antrèl, egzakteman. Depi w nan antrèl vrèman fòk ou ka gen nosyon sa yo. Egzakteman. Donk, m panse ke se te yon plezi pou m te resevwa w sou plato a, Stacy. Nou tèlman di koze. M panse yon pwochèn fwa, e n ap pale plis. Deja, m swete Antrèl bon siksè, bon kontinite. Mèsi. E m panse ke yon pwochèn fwa n ap pale plis. Mèsi, mèsi anpil. E anfèt, m panse yon dènye mo a entènot yo. M panse sa m ta ka di se ke koz fanm nan li menm, li pa regade sèl fanm, li regade tout moun, li regade fanm, gason, li regade tifi, ti gason, e ke a chak fwa yon moun ka poze yon aksyon pou fanm ki bò kote w, pou fanm ki nan lari, pou fanm ki ap evolye nenpòt kote, kache plas yo nan sosyete a, ann gade kòman nou ka fè l. Paske chak fwa yon fanm sibi vyolans, chak fwa yon fanm pa jwi de dwa l, se sosyete a ki ap denigre nan sa pou nou gen pou nou fè. E m panse ke nou kòmanse vrèman dekouvri valè fanm yo. Il y a 10 ans de cela, petèt 15 ans menm, te ka se yon gason ki resevwa m la. Men jodi an, gade kòman de fanm chita, n ap fè echanj, eksetera. Sa vle di, se pa paske nou pa kapab. Kote nou pa kapab yo, nou pa gen pwoblèm non. Paske te gen yon moman, granmoun nou pa t mete nou lekòl, sa vin fè ke nou pa kapab. Men kounye a la nou lekòl, jan w nan inivèsite a, mwen nan inivèsite tou. Sa vle di, gade kòman nou ka bay medam yo chans, silvouplè, pou yo entegre yo. Epi ou menm fanm, silvouplè, wi n ap mande entegrasyon pou fanm, men ou menm tou ou dwe gen volonte pou w entegre w. Se pa di, enben, oke, mwen vle plas mwen, epi ou just vini nan yon ti kwen, ou chita, eksetera. Gade kisa w ka fè, gade kisa ou ka aprann, gade kisa ou ka mete an valè lakay ou, gade kisa w ka fè moun dekouvri lakay ou, ki ap pèmèt demen maten vrèman nou gen sosyete egalitè ke nou ap pwone an. Dakò. Se te yon plezi, zanmi telespektatè entènot, pou m te resevwa Stacy Guerrier, ki se manm fondatris Antrèl, e m te pale plizyè lòt bagay ke li fè kòm aktivite. Kanta mwen menm, Natalia Calixte, mwen ba w randevou pou yon pwochèn edisyon. Mèsi a tout ekip la, Narom Michel, Jerry, Steve, e ki te fè yon tonton gwo travay pou n te kapab prezan dèyè ekran ou a. N ap di tout moun a la pwochèn pou yon pi bèl edisyon.